Menm jan avèk Radyo Tele Ginen, m sibi atak yè lakay mwen pa bann moun ki entoleran nan sektè ki di tèt yo se opozisyon. Yè ozanviwon de midi 30, m fèk gen enfòmasyon an, gen 4 motosiklèt, chak motosiklèt yo gen 2 moun sou yo. Enfòmasyon sa nou fèk genyen li nan katye a. Yo debake lakay mwen, 4 antre lakay mwen pa efraksyon, sa vle di yo vole mi antre. Lòt 4 yo ret deyò a. Yo tire gadyen m. Dayè lè vòlè antre lakay ou, li evite li evite fè bwi. Vòlè a pa p antre lakay ou epi se tire li tire. Ok.